Fè yon ti rektifikasyon paske talè a map gade Ralph bon lè mal tcheke talè a la m wè misye gentan fin live ansanm avèk ti manzè but m gen kèk ti rektifikasyon m gen kèk ti rektifikasyon m bezwen fè sou entènèt la mezanmi nou wè tout papye sa yo nou wè tout sa yo nèt tout sa yo nèt tout papye sa yo nèt se transfè. M fè voye bay Zion. Se transfè kòb yo voye bay Zion. Tout sa yo nèt, tout papye sa yo. Tout papye sa yo. Sè m regrèt men li twò ta, m pa t jwenn live la nan live. M te sipoze jwenn live rap la nan live li wa. Bon bagay vre boo. Manzè pale twòp tenten men nou konprann. Pa mete w nan mizè men m okipe pitit mwen men m fè tout sa pou m fè. Yeah man. Oh. Share live la, share live la mwen, share live la mwen. Zan m twouve Zan ou grapè anpil jan w mennen tèt ou menn. Pèmèt m di w sa ou grapè anpil jan w mennen tèt ou. Ou pa ka pran pitit mwen menn pou mete nan live, sa pitit mwen ye yon pitit gason ou pran pitit mwen. Ou pa konn kisa timoun nan ap devni, timoun nan lekòl ou pran timoun nan ou vin mete nan live ou, ou vin mete nan live grangou jis pou ka denigre tèt ou, e pa mwen ap denigre non wap denigre tèt ou paske m gen tout prèv tout sa m fè. Tout sa yo, tout sa yo nèt se transfè mwen fè pou Zion, tout sa yo nèt se transfè. Yo depòte w. Yal pran w Sendomeng. Yal pran w Sendomeng e pa bagay pou m ta fè non m pa renmen pale non men shit sa e twòp atò yo depòte w Sendomeng lè manmzèl te fè foto li lan machin yo depòte l Sendomeng lè l te fè videyo lè l te lan machin e bagay dominiken yo moun polis dominiken yo anvan manzè rive sou fwontyè m fè patnè m al tann manzè sou fwontyè manzè pa menm fè 15 minit sou fwontyè a m fè patnè m al tann manzè sou fwontyè a paske m konnen manzè avèk Prince. Si e te pou manzè, m te gen dwa pa okipe l. Men pou vu ke manmzèl ansanm avèk Prince, m tou fè patnè m al tann manzè pandan yo depòte l. Lè l sou fwontyè a, patnè m lan tou pran l, m tou peye otèl. Manzè fè plis ke 2 semèn nan otèl mwen peye. Aprè sa, m fè manmzèl al chèche kay. M peye kay mete manmzèl. M peye lekòl pou pitit mwen kòm dabitid paske m toujou fè tout bagay. Tout sa yo nèt se transfè. Tout sa, tout papye sa yo nèt se transfè. Ann serye men. Tout papye sa yo nèt se transfè, se non manmzèl, tout papye sa yo nèt se transfè mwen fè pou manmzèl. E m konnen manmzèl, ki tanperaman l genyen, ki level moun fou l, m pa janm jete ankenn papye. M pa janm jete ankenn papye. Yo depòte w, yo depòte w, e y al pran w lakay ou, yo voye w lakay, yo voye w sou fwontyè. Anvan w rive sou fwontyè m fè patnè m al rete tann ou. M fè patnè m pran w tou al mete w lan otèl. Epi m mete tout kleng mwen, tout zantray mwen kòm Beladè, se kote m abitye ale, m plen zanmi, epi m mete tout moun yo sou kont, m mete w anba kontwòl tout patnè m, tout asistans. Si w bezwen yon bagay, se moun ki pou rann ou sèvis. Ou bezwen fimen, ou jwenn li san w pa bezwen lajan. Tout sa w bezwen nèt, m jere tout bagay. Epi lòt bagay ankò, ou pa janm di, ou pa janm eksplike sa, ou toujou ap vann mwen tankou yon move papa, ou pa janm eksplike sa. Ou toujou ap, ou pa janm di pèp la, ou toujou ap bloke nimewo m lan telefòn piti a. Ou debloke m sèl lè Prince pa vle tande, si w di l yon bagay li pa vle tande l ap fè dezòd, manman w ka di w, yo ou konnen piti a se papa l li pè, poukisa w bloke nimewo papa piti a lan telefòn piti a? Imajine w, m bay kòb pou telefòn pitit mwen oubyen m achte telefòn pou pitit mwen, ou gen dwa fache, pandan w annit fache, ou sou feeling ou epi w bloke nimewo m sou telefòn piti a. Mwen vini Ayiti, mwen vini, pandan e fèt piti a, mwen pote tenis, m pote rad, m achte yon pakèt bagay, m pote Nintendo Switch, m pote retro game, m pote yon pakèt bagay. Jis paske yon timoun a inifòm vin bay piti a respè, vin salye l pandan l sot lekòl, epi m di, Prince, ou kwè m peye kòb lekòl, m voye kòb lekòl nenpòt 3 fwa, kijan w fè pa al lekòl, kòman w fè pa a inifòm? Epi w te la w ap tande, epi w di m pral ba w kaka kounya la sou TikTok, epi w monte, ou di betiz, ou di betiz, ou di betiz. Apre 5 jou, piti a rele m, li di m li bezwen jwe yon jwèt, li bezwen enfòmasyon kat de kredi m. M di piti a konsa, ale nan Nintendo Switch la, m ap montre l enfòmasyon sa l bezwen achte a oubyen sa l bezwen jwe a pou l fè l. Epi se lè a piti a ap di m, papa ou pa bezwen al fè zen, ou pa bezwen pale anpil a manman m non. Manman m kraze jwèt la wi. Lè w te di poukisa m pa al lekòl la, manman m kraze jwèt la. Sa vle di, papa yon timoun depanse lajan l, li achte jwèt, li pote tenis, ou jete l, pandan w fache ou jete l. Tout sa m pote pou timoun nan ou jete l. M vin rive nan yon level, ou tèlman gon move enèji Zaan, ou tèlman gon move enèji, chak lè mwen fè transfè, mwen zèl ou lajan dirèk tankou sou non pa m, m voye lajan ba ou dirèk, m toujou gon pwoblèm, se swa m pèdi lajan, se swa m gon bagay mwen pèdi, m ap gon bagay ki pase m negatif kanmenm, swa landemen, swa lan apredmen. Ou pa respekte ankenn moun menn. Ou vin vann tèt ou chak jou, chak jou ou vin vann tèt ou. Bon, ou son atis, poukisa ou pa janm fè mizik? Pwoblèm ou genyen se engratitid ou kap tiye w menn. Ou te lan mizik, m jwenn ou lan mizik sèt, ou gen talan sèt, men fò w konnen tout efò yo se mwen menm, tout bagay yo e mwen menm ki fè yo Zayann, tout limyè a se mwen menm Zayann. E an depi de tou malgre m pa avè w, m still toujou e byen, m pa janm monte entènèt pale w mal, m pa janm di dis, m pa janm di dat, ou toujou ap bloke nimewo m lan telefòn piti an. Pandansetan se mwen menm ki peye lekòl, se mwen menm ki peye kay pou ou Gloria. Ou serye Gloria? E mwen menm ki peye kay pou ou wi. Mwen peye kay, kay, mwen peye kay. Gade tout valè tout papye transfè, tout papye transfè mwen fè, tout se non ou wi. Tout se non ou. Si m te gen yon moun, si m te jwenn Ralph la, m t ap fè, bon, m t ap, bon, m bezwen nimewo Ralph la pou m voye tout foto papye transfè sa yo, tout bagay, pou m pwouve, pou m moutre videyo, son avèk imaj. Se mwen menm ki peye kay pou ou. Lè yo depòte w, mwen voye kòb pou ou. Epi, a mon grand étonnement, yo depòte w, malgre mwen peye kòb, mwen fè al pran w sou fwontyè, mwen fè al mete w lan, mwen fè al mete w lan otèl. Ou pran telefòn ou poste, ou di, yon moun ki ka ban m a dòmi. Tèlman w ap vann tèt ou mal. Bon, kòman w te vle yo pran w kòm atis? Kòman w te vle respekte w a karyè w? Ou toujou ap vann tèt ou mal. Manman w ap viv Etazini, papa w ap viv Etazini, Gloria. Hein, sista? Pou kanpè w gen kran, ou pran timoun nan, pou pran pitit mwen, ou pran pitit mwen pou vin mande, pou vin mande sou entènèt ansanm avèk pitit mwen. Ou pa respekte ankenn moun, ou pa respekte manman w ki fè w, ou pa respekte sè w, ou lakay sè w, ou pa ka viv avèk sè w. Sè w mete w konfòtab paske w pa respekte ankenn moun. E pa bliye sè w la, gran sè w. Gran sè w se makomè m li ye se marenn prince menn. Ou gen anpil pwoblèm menn. Manman w bon lan moman la menm a manman w pa pale menn. Ou pa respekte ankenn moun menn. Jis pou yon ti monnen ou pa gen pwoblèm pou vin gate prestij ou pandan se tan chak tan chak semèn mwen voye lajan mwen voye lajan m fè lekòl pitit mwen se mwen menm. Apèn yon dezan ou genyen se sendomeng ou fè tout tan w sendomeng piti a pat janm lan men w menn. Ou fè tout tan w Sendomeng piti a pa janm lanmou. Ou jis wè piti a ap byen pase, kisa w fè? Ou antre Ayiti. Ou pa rantre Ayiti non, anvan w antre, ou pa rantre Ayiti non, ou pran, ou rele Jonas, defen Jonas Ti Mawoka. Ou rele Jonas Ti Mawoka, drôle de coïncidence ki abite tou prè w. Ou fè Jonas vin fè yon sansasyon sou entènèt. Jis bon lan kisa pitit mwen te ye? Bon lan kisa m ye ansanm avèk moun Ayiti? Jis pou w te ka kreye sansasyon pou w te ka pran timoun nan. Ou fon jan w pran timoun nan. Depi lè w fin pran timoun nan, se pran timoun nan, ekspoze timoun nan tankou yon timoun k ap mal viv. Se ou menm ki mete tèt ou nan yon sans ap mal viv, men e pa timoun nan k ap mal viv paske timoun nan toujou manje, Zayann. Timoun nan toujou abiye. M ap gade w pran piti w vin mete l avèk yon zèl mayo pou tout efò m fè pou pitit mwen Gloria. Ou serye Gloria? Jis paske ou jwe sou sajès mwen paske m pa janm vle pale. Jis paske m pa janm vle pale menn. Paske m pa janm vle pale jis paske m pa vle denigre w menn. Ou serye menn. Depi w fache, depi w fache ou bloke nimewo m sou telefòn piti an. Pandansetan lajan m ki achte telefòn pou piti a. Depi w fache ou bloke nimewo m. Si piti a, ou di l yon bagay ou wè l pa vle tande, ou wè w pa ka kale l oubyen menm si w ta ba l kou ou wè l still ap fè dezòd la, se lè sa manman w ka di w konsa, bon konnen piti a e papa l li pè, poukisa ou bloke nimewo papa l? Ou pa janm vin sou entènèt la pou di sa. Ou pa janm vin sou entènèt la pou di se papa l ki peye lekòl pou li. M pa ba w lajan dirèkteman nan men m oubyen pou m fè transfè dirèkteman. Ou wè lè m te, ou wè lè w te, lè yo te depòte w la, ou wè m te tou, m te tou zèl voye lajan, ou wè m pa fè, m pa voye la, m voye lajan yo sou non moun. Paske ou gon move enèji. Dayè ou rayi m. Menm si m ap debloke w, Menm si m ap debloke w wi, ou pran lajan, ou rayi m a lajan, ou ta fè m ajan a lajan, ou santi w ta lave men m a lajan man. But stop man, ou fè l twòp man. Ou fè l twòp. Moun w ap eseye vann nan, m ap gade w k ap di apre de bèl atis, apre de gran atis, m se gran atis, apre sa lòt bagay. Yo serye, tout sa se transfè m fè pou ou wi Gloria. Tout sa yo se transfè m fè pou ou wi. Tout sa yo e transfè m fè pou ou wi. Yo depòte w, m pa kite w fè yon segond non sou fwontyè e m tou fè patnè m wi, m tou fè baz mwen al pran w wi, tou al mete w nan otèl menm moman an wi. Pandan w nan otèl la epi w tou monte sou TikTok, gen moun k ap wè pòs la wi, k ap sonje l, ou tou monte sou TikTok ou di konsa yon moun ki ka bo a dòmi wi. Pandan w nan otèl wi, m voye kòb, m achte tout bagay wi, m al pèdi yon pakèt bagay wi. Ou pa eksplike moun yo sou entènèt la pandan ou vin Pòtoprens lan la, kisa w te vin fè Pòtoprens? Ou pa eksplike moun yo kisa w te vin fè Pòtoprens? Epi nan sa w vin fè Pòtoprens lan se lajan m ki jere l? Ou serye menn? Ki figi w genyen menn? Ou pa wè se sa ki fè w ki fè w ap chògo tout chògo sa a menn? Ou serye zantray? Sispann m fè twòp efò avè w menn. M fè twòp efò avè w. Yeah, sa ka rive menn m pa avè w. Men m panse pandan m pa avè w la menn ou te ka kreye menn lòt altènativ pou viv menn. Paske an depi de tou menn, jan w ap eseye vann mwen kòm yon move papa, m pa yon move papa Zaan. M fè byen avèk anpil moun, anpil moun ki pa mwen, ki mwen pa konnen yo. So stop lè w ap fè l konsa menn. Yeah! M pran anpil tan m pa janm pale but fò w ka eseye konprann. Fò w ka eseye konprann menn. Ou vin sou entènèt se ou menm ki vann tèt ou mal. Se ou ki vann tèt ou mal, se ou ki pa konprann lavi, se ou ki vann tèt ou mal, se ou ki aji tankou yon moun ki dezespere.